Fout ou deyò. Poukisa Zo? Ayiti pa ka nan yon mondyal. Pou gon radòt Brezil, Ajantin. Fout ou deyò. Gèt manman w. Yeah! Nou bon sou yo. Ade. Oh, oh, tizè a gentan la, m konnen l. Sa gen, Miti, sa gen! Yo, Jazou, kale kò w, kale kò w. Menm gwòg la gentan la, monchè. M bwè sa, m bwè sa, m bwè sa, m bwè sa, m pral met bagay nan men w, Piti. Jan w konn tizè, ane a la nou fè l. Piti. Ki ekip k pral chofe? A monchè, ou konnen pa gen lòt non. Brezil li ye rèd chèch. Kèt, ou genlè pa konprann. Brezil rèd. Talè, talè, talè. Ban m repoze w kesyon ankò. Ki ekip ou pral chofe nan mondyal la? Ah, ekip chanpyon an, monchè. Ki ekip, wi, m byen kontan w di ekip chanpyon. Ki ekip chanpyon? Ah, monchè, jaune et vert a, monchè, Brezil li ye, men. Brezil li ye, Zo. Bal frape w la, gen moun ki pa mayo. Ban m ba w dènye chans. Nan mondyal la, ki ekip ou pral chofe? Zo pa gen de non, men. Depi lontan ou konnen se Brezil, e Brezil m ye, monchè. E Brezil li ye, wi, men. Rèd, rèd, wi. Ok, ou ka fout ou deyò lakay la. Kòman men? Fout ou deyò. Poukisa Zo? Ayiti pa ka nan yon mondyal. Pou gon radòt Brezil, Ajantin, fout ou deyò. Gèt manman w. Ajantin, Brezil se yon ekip? Gèt manman w.